Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke wap gade show sa. Show wap gade a li rele Castor Show. Se yon nouvo platfòm ke Multimedia Studio pote pou ou pou fè pwomosyon pou Lagonav. E deviz nou se fè pwomosyon pou tout zile a. E jodi a nou gen yon lòt emisyon espesyal e nou gen yon lòt envite. Jodi a nou nan senkyèm epizòd Castor Show. E jodi a m akonpanye de yon lòt prezantatè e ou konnen l deja, li prezante deja. Bonswa Adoby. Bonjou Pastor, bonjou madam, mesye les internautes, se yon plezi pou ke nou ansanm jodi a. Nou gen yon emisyon toutafè espesyal. Nous sommes encore au mois de mars, la mois des femmes. Et je vous invite, il va y avoir une femme sur le plateau de Castor Show. Restez branchés, on vous revient dans quelques secondes. Bonswa tout moun, non m se Vilande Lafortune, mwen gen 31 an, mwen etidye syans administrativ nan Modern School, m ap travay nan Faculté des sciences infirmières nan Lagonav kòm sekretè. Mwen marye, mwen gen 3 ti gason. Mwen se yon atis, mwen renmen mizik, mwen gen tèks mwen ki se Idéal Lespwa ke nou konnen deja, ki sòti e m ap envite nou tout al tande mizik sa a, li sou YouTube mwen. E mwen gen yon emisyon tou mwen fè sou Radyo Lagonav FM chak dimanch ant 3 zè e 4 è, ki se La vie au quotidien. M ap envite w tande emisyon sa a e se yon emisyon k ap vrèman ede w, k ap bèl. Mwen renmen moun ki entèlijan. Mwen toujou la pou m konseye moun, mwen toujou la pou m ede moun. E mwen ka di se yon misyon. A chak fwa m wè yon moun ki gen yon ti lakin oubyen ki manke yon bagay, se toujou yon plezi pou m sipòte yo, ede yo nan fason ke m kapab. Nou retounen aprè poz lan e ou sot wè ke envite nou gen jodi a ki prezante tèt li, ki pale de li e kisa l fè nan vi l. E kite m raple w kòman ou kapab abòne avèk chanèl la. Ou prale sou YouTube, w ap chèche Castor Vladimir Simon e w ap klike sou klòch lan, w ap abòne e tout notifikasyon yo, depi m lage yon videyo, w ap okouran. Ou prale sou Facebook, w ap tcheke Castor Show, e like, abòne epi pataje. Konsa, tout sa nou sòti, w ap genyen yo. E Douby, jodi a nou genyen avèk nou e Velande Lafortune, e yon atis e ki pase de prezantasyon, e gen anpil bagay nan djakout li, e sa w panse de. Alò, ann tou di moun yo ke jodi a n ap gen pou n poze anpil kesyon ak envite a, e m garanti nou, il y a de l'espoir, vous allez avoir toutes les réponses nécessaires, madame, monsieur, e n ap kòmanse egzakteman kounya. Velande, kòman w santi w pandan w nan show a la a? M panse se yon show m abitye swiv deja epi m santi m cool. M ap tann kesyon yo. Ou pa strese? Non, poukisa m oblije strese? Ok, e n ap pati avèk premye kesyon sou vi pèsonèl ou. E ki objektif ou? Objektif mwen nan lavi se travay sou tèt mwen kòm yon fanm. Paske m toujou vle fè tèt mwen parèt yon fanm ki egzanplè, yon fanm modèl, yon fanm denfliyans pou anpil lòt fanm k ap vini, de fanm gonavyèn sitou, paske m toujou vle wè fanm gonavyèn parèy mwen yo nan somè. Epi, m ap kontinye travay sou tèt mwen, gen de bagay ke mwen menm m vle aprann toujou. M ap fè sa paske nan nivo ke m vle rive an, se la m ap espere wè m. Ok, e sa vle di objektif ou gran. Egzakteman, ou pa ka fanm pou pa gen objektif ki gran. Ok, e nan domèn ou ye a, e ki eksplwa ou fè deja? Nou konnen deja nan domèn ke anpil moun wè m se kenbe men lòt moun yo ki vrèman nan nesesite pou ede yo. Lè m di ede, m ap eksplike l nan yon pati, se ede yo kòman pou yo viv byen nan antouraj yo, ede yo konnen kisa pou yo chwazi k ap bon pou yo. M santi, si m t ap fè yon oto-evalyasyon, m te ka di wi, mwen santi m nan yon nivo ki, ke m te atann ak sa. Paske. Lè moun yo ekri m, moun yo voye de mesaj pou mwen, fè m santi ke waw, sa w ap fè nan vi yo, nan se yon bagay ki ekstraòdinè, m vrèman ede yo, m vrèman montre yo kòman pou yo viv. Lè m di viv, nou pral konnen pi devan kisa m fè pou moun sa yo. Paske m te toujou wè m kòm yon dam ke tout moun ka mande konsèy sou anpil bagay ki fè pati nan lavi. Donk m ka santi ke m fè yon eksplwa. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan vi w? Èske m oblije reponn? Bon. Donk, èske l pa dwe reponn? M panse l t ap enteresan anpil si nou ta gen yon ide, men toutfwa sa ap deranje oubyen franchi baryè e franchi limit nou, ke repons lan li gen bèl. M panse. Ok, se pa grav, m ka pale de pi gwo desepsyon ke m konnen nan vi m, petèt ki ka ede lòt moun. Jan nou di an, m nan Castor Show, se yon show tout moun gade, donk si m di yon bagay la, m panse anpil moun ka pran l kòm yon sous de motivasyon, se sa m toujou fè, pran de bagay epi k ap ede moun yo avanse. Pi gwo desepsyon m. Se yon lè, lè sa m t ap fè twazyèm segondè, manman m pa t Ayiti. Se pa paske m pa t konn jwenn tout sa m bezwen. Men nan moman m te pran an pa t nan nesesite, m pa t jwenn sa m te bezwen an. Te gen yon ijans ekstrèm. E pa t vrèman yon ijans, men manman potko voye kòb pou nou te fè, paske m pa leve avèk manman m. Epi, m pa t jwenn anyen pou m mete anba bra m pou m t al lekòl. Epi, lè m rive lekòl lan, m tèlman santi m jennen parapò avèk lòt timoun yo ki bò kote m. M santi ke m pa alèz nan po m paske m santi ke m santi swe, m ap di bagay la jan l ye a. Epi, gen yon demwazèl ki bò kote m nan ki di, O! Ou santi swe? E sa te toujou make lespri m. M te toujou di, lè m kòmanse travay, m p ap janm manke sa pou kenbe kò m pwòp epi kenbe kò m fre. E sa se yon fason tou pou m di moun yo ki manke yon bagay nan vi yo, gen yon jou k ap vini ke w ap jwenn tout bagay. M te tèlman santi m vekse epi dlo te sot nan zye m. M panse se pi gwo desepsyon m te konnen nan vi m. Apre sa lòt yo m pa pran kòm desepsyon. Lè m kòmanse grandi, m vin konprann ke nan lavi, pou motive plis, gen de bagay w ap toujou jwenn. Men pa jan ou te swete l. Ok. Kiyès ki modèl ou? Modèl mwen, m pa vrèman gen yon modèl, yon grenn modèl. Men m gen de moun ke m ap swiv. Pa egzanp, nan prezantasyon an m gen 3 gason, m renmen swiv gason. Moun gen dwa gen pwoblèm avèk sa. Men petèt ke yo konn di se yon fason ki fè m parèt kòm yon fanm ki otoritè. Men se gason m pran kòm modèl mwen. Ok. E w ap swiv Castor Show e nou nan premye faz kesyon e nan vi pèsonèl. N ap tounen aprè. Ok, n ap kontinye brase bouch, brase ide ak envite a. E m ap raple ke se yon envite espesyal. Se premyè fanm ki monte plato Castor Show. Se yon grand dam. Donk se avèk anpil plezi n ap pale avè l jodi a. Nou pral gade ansanm kisa madam Venette Lafortune genyen kòm preferans. Men jis avan ke nou rive la, Venette, ou t ap pale talè a de fanm. Di nou non, ki tip de fanm ou ye, ou panse ou ye oubyen ou ye anfèt? Ah, ki tip de fanm mwen ye? M se yon fanm endepandant, m ka di sa paske m travay sou endepandans mwen. Lè m di m endepandant, m pa depann de gason. M pa bezwen tann gason pou m fè sa m bezwen fè, paske m gen biznis mwen, m travay. Epi, mwen se yon fanm ki, m ka di ki enpozant. Petèt m pa konnen si se yon kalite oubyen si se yon defo, men m toujou vle sa m, m toujou renmen sa m vle an, se li k pou pase. Epi, m se yon fanm ki fyè de mwen. pou m pa di ke m panse se nòmal pou m fyè de tèt mwen. Epi m se yon fanm kèlkepa ki otoritè, epi m se yon fanm ki renmen sa ki bon, sa ki pwòp, sa ki agreyab. M pa di ke m se yon fan pèfeksyon, paske m konnen sa pa egziste, men m renmen sa ki pi bon an, sa ki ke tout moun ka wè l bon an. Epi mwen renmen gason ki fòme, m toujou gon feblès pou gason. Lè m wè yo, yo entèlijan, yo konpetan, se yon plezi pou m ap gade yo, pou m ankouraje yo, souri avèk yo. Paske anpil fwa, m te di deja ke m pran yo kòm modèl, epi m bezwen yo tou pou pitit mwen yo, kòm pou pitit mwen yo swiv gason ki vrèman gason ekstraòdinè kòm modèl yo. An gwo, m se yon fanm ki ekstraòdinè epi ki rantre nan tout bagay. M ka di tèt mwen se yon package, paske mwen aprann yon ti kras nan tout bagay. Yon fanm ki pa renmen rival, yon fanm ki fè tout sa k depann de li pou l ka parèt kòm yon fanm ki ka fè tout bagay. Pa tout bagay, men kèk bagay ki primòdyal. Enteresan, e si w pèmèt, mwen kapab ajoute pou w ke ou se yon bèl fanm. Ou dakò ak sa? Yes! M se yon bèl fanm. Wi, m se yon bèl fanm paske m kwè ke si w ap gade m, tout sa ki pou fè yon fanm bèl, ou gen yo. M gen yo, epi je suis belle. Tout à fait. Èske modèl fanm ou ye jodi a, ou panse, pou m repete pawòl ou, ou se yon modèl pou jèn fi k ap grandi la jodi a, sitou nan sosyete nou gen la a? Yes, m ka di m se yon modèl. E m p ap bliye pou m di w ke Douby, nan sosyete sa a, ou fè anpil travay sou tèt ou pou w vin yon moun ke ou te moun ou te swete ye an. Sa pa anpeche gen anpil moun ki wè w kòm yon moun, ah, fi sa pa yon bon fi, ou dimwens fi sa li pa yon modèl. Men pou m di w, an gwo, mwen jwenn anpil moun ki di m, madam, ou vrèman ede m epi m swiv ou, m santi ke swiv ou, m jwenn anpil bagay. E m gen gason tou ki swiv mwen, menm jan m swiv gason tou, ki di m ke yo avèk jan m ye fè gwo enpak sou yo e enpak yo se des impacts ki pozitif. Ou t ap pale de apresyasyon ke ou gen pou sèten gason. E ou renmen entèlijans yo, pwòprete yo. Men ann eseye ale plis an pwofondè. Tip de gason Violette bezwen pou mari, pou le père de ses enfants. E ki eseye ede n konprann kèlke kalite pou gason sa ta gen, 1 pou l mari Violette, pou l papa pitit Violette yo. Kesyon an parèt konplike, men m deja gen yon gason nan vi m ki. Yon gason ke nou pa konnen malerezman. Oh! Yon gason ke ou pa konnen. M panse gason sa, se yon gason ke anpil moun konnen, m vrèman, anfèt, anpil moun wè l, kòm ou di, anpil moun wè l, men petèt ke anpil moun pa konnen. E se yon gason ki konparativman avè m, ke nou gen prèske menm, m p ap di, prèske menm tanperaman, pa pèsonalite, paske anpil fwa nou pa dakò sou tout bagay menm jan. E gason pa m nan se yon gason ki m ka di ki se yon jeni, e se yon gason ki fòme entèlektyèlman, e se yon gason ke anpil moun, anpil gason, jèn gason pran kòm modèl nan kesyon edikasyon. E se yon gason ki gen tout atou pou ede m grandi timoun mwen yo nan fason ke yon pitit gason ta dwe leve. E tout sa li manke mwen menm mwen la m ap konplete yo. E m ka di se yon gason ki vrèman reponn avèk moun Venandye an. Ou ka raple nou non gason sa? Gason sa li se Denil Louissaint e se yon ikon nan Lagonav ke anpil moun konnen. Se Mèt Denil Louissaint, se sou non sa yo konnen l. Mèt Denil Louissaint ki malerezman, m pa bezwen di sa m pral di a. M pa bezwen di l. M panse l pa vrèman enpòtan. M ta pral di, ok, èske m dwe di l? Bon, si w wè l enpòtan. Ki malerezman, m pa kwè l ap anseye elèv gonavyen ankò, paske definitivman, il a laissé le pays. Donk se vrèman domaj e se yon moun ke nou te bezwen nan popilasyon gonavyèn nan, oudimwens nan popilasyon ayisyèn sitou paske se tout yon pèp. Donk m panse travay li se yon travay hors pair ke l t ap fè men malerezman tout moun konnen jan peyi sa prale la e nou deja gen timoun pou nou edike e l ap vrèman difisil menm pou m pa di enposib pou nou rete la definitivman. Ok, malheureusement ton mari n'est pas là, kòman ou jere sitiyasyon sa? Kòman ou konble vid la? E èske se yon eksperyans ki fasil viv san mesye a? Il te manque certainement. Bien sûr, c'est toute une première fois. Il n'avait pas l'habitude de me laisser seule avec mes enfants. Mais je dois vous dire que c'est une première fois. Il avait l'habitude de voyager, mais pas parti. Mais maintenant, il est parti. Il n'est pas là. Donc c'est une nouvelle vie, je dois dire. Et je dois avouer, c'est vraiment une nouvelle vie. Paske nou te konn pataje tach yo andedan fwaye a. Pa egzanp, je travaille de 8 heures jusqu'à 4 heures 30. Epi lui, li travay, li te konn travay de 7 heures à 2 heures, 7 heures, 1 heure, ça dépend. Donk, c'était à lui de gérer les devoirs de mes enfants. Men malheureusement, il n'est pas là, donk se, bon, tout chay yo vin tonbe sou mwen. Se lè m sot travay a 4 è 30, fò m gentan vini pou m fè timoun yo fè devwa yo, pou m ede yo pou yo li. E ou konnen timoun yo, yo pa vrèman twò twò gran. E se de timoun k ap toujou bezwen asistans mwen. Donk yo toujou la. Se mwen k pou toujou la pou yo. Epi se yon nouvèl vi. Epi m te pase yon bon bout tan nan vi m, m pa t vrèman konnen sa k rele somèy. Paske se te nouvèl e m dwe fè tèt mwen yon fi ki fò pou m ka asime responsabilite an. Mesye Lucien ap gade w la egzakteman. Pale avè l. Di l yon ti pawòl, di l kòman l manke w nan kay la. Sincèrement, il me manque. Anpil emosyon. Nou ka imajine sa, e un foyer avec l'absence du mari, du père, donc quelque part il y a un vide qui s'est créé, e nou kapab imajine ou menm ki fanm, ou menm ki gason, ou t ap viv nan yon kay ak yon moun kote ke li te konble w e ke lavi a deside otreman, li s'est retiré, e donk nou ka imajine ki emosyon k ap degaje kay madam Velante. Dayè nou konnen c'est une femme très forte, si w wè l kapab konsa, bagay la pa fasil ditou. Ok, sou Castor Show a tou, nou gen moun k ap ri, nou gen moun k ap kriye, nou gen moun ki an plè. E sa Castor Show a ye. Madam Velante, m espere ke ou prè pou. Fòk mwen di tou, sensèman se mwen m trè sansib. Lè pou m pase emosyon yo, dèfwa dlo soti nan zye m, men sa pa vle di kòmkwa m sispann fòt ou dimwens, men se vrèman jan m te di w talè a, se vrèman konplike e m dwe toujou la pou timoun yo, montre yo ke m fòt, montre yo ke se ça va passer, se yon enpas epi ça va bientôt finir. E n espere ke trè byento E ou rejwenn li oubyen li rejwenn ou? Trè byento, mwen espere ke n ap rejwenn nou. E m vrèman dezole paske m pa t vrèman swete pale de sa, men piske gen yon kesyon ki fè pati de show an. N ap fèmen parantèz sa byen rapid. N ap kontinye toujou avèk kesyon preferans yo. Madam Venant, ki pla prefere w? Mwen renmen pwason anpil. Mwen renmen pwason avèk bannann. Se sa mwen renmen. Ki mizik prefere w? Mwen tande tout mizik, men mwen renmen chante mizik ki slow e mizik ki a karaktè santimantal. Mizik ki omwen ki gen yon leson, yon bagay ki yon moun ka jwenn k ap swa motive oubyen stimile w. Men sa m plis renmen se mizik santimantal. Yon atis ki make w, ou pran kòm modèl? Yon atis ki make m nan kesyon mizik santimantal se Céline Dion. E tèks li yo vrèman fè m byen. M vrèman dezole pou m di sa. E w abitye chante yo tou dayè? E m abitye chante yo, se de mizik ke mwen renmen. Epi lòt atis ki make m se Ginette Reno, se yon star ke tout moun konnen nan mond lan. E tèks yo se de tèks ekstraòdinè ke m renmen chante. Ok. Ann gade byen rapid. E Vernond Lafortune, antre Rutshelle Guillaume e Annie Arlette, kote w ye? Annie Alerte. E Ta Fanmi Solèy e Emeline Michel. Emeline Michel. E ede m non Castor. Nou kapab di Tamara Suffren. Tamara e Vanessa Désiré. Tamara. Tamara. Oh, ok. Ki animal ou pi renmen, ou pi tolere? Chyen, kabrit, nenpòt kwa. Non, dezole men. Ou pa tolere bèt? M pa renmen bèt. Ki peyi ou ta renmen vizite pandan m ap pale avè w la kounye a? Le Canada, là où il est, mon mari. Ou bezwen al jwenn li oubyen ou ta renmen vizite? Vizite, jis pou voir mon mari. Si mari w te la, èske ou t ap toujou gen menm chwa a? Anfèt, wi. M t ap toujou gen menm chwa paske sa te nan tèt mwen yon bon bout tan. Avèk koz edikasyon timoun mwen yo, m te toujou di se la m vle yo edike. Se la m vle yo fòme tèt yo sou plan edikasyon. Kòman Verlande wè tèt li nan 5 an k ap vin la yo? Nan 5 an, m wè m kòm yon psikològ, j'aime bien. Mwen ta renmen fè etid sa epi wè mwen kòm yon psiko-mantal. Ede moun yo. Paske m vin konprann ke mwen gen yon misyon. Se misyon m se akonpanye moun sou latè, ede yo konn kisa yo vo. E m ap di w ke travay sa se yon travay ekstraòdinè paske m gen de moun ki te deja konnen ke yo down, kòmsi yo anba nèt. Men osito ke m di yo, ede yo konprann kisa ki lavi, kenbe men yo e sa vin fè ke yo vin kwè nan tèt yo e montre moun kisa yo ka fè. Donk nan 5 an m ta, m vle, m pa. M vle wè m kòm yon psikològ e yon gran gran fanm dafè. Yon fanm ki gen yon biznis. K ap mache. Egzakteman. Lè m di yon biznis, ou konprann lè m di yon biznis. Ou gen yon biznis deja? Mwen gen yon biznis deja. K ap mache? L ap mache. Je suppose. Epi lè m di w yon biznis, mwen deja konnen kisa m vle kòm biznis. Kisa biznis ou a ye? Kisa ou ofri kòm sèvis oubyen kòm pwodui? Biznis mwen se yon salon de beauté, paske m renmen estetik pou sa ki a wè avèk bote, j'aime bien. Sa fè m, anpil fwa moun yo di m toujou abiye, m toujou pare. Ou toujou zuzu. Se mwen, Pour répéter quelqu'un. Se ma vie, epi m renmen sa ki pwòp, sa ki bèl. Epi nan 5 an, se wè m biznis mwen vin pi gwo e wè m avèk yon gwo gwo salon de beauté ki genyen pwodui de kosmetik yo, ki genyen. M ap fè l. Pa egzanp, m bale biznis mwen, netwaye biznis mwen, si m t ap di ke m p ap rive jiske la oubyen sa pa pou mwen. Men liks sa m vle gen, m vle viv ladann nan, m poko viv ladann. M swete nan 5 an sa m ap di w la, m gen de bagay ki p ap parèt kòm defi pou mwen ankò. Ok, pou nou fèmen parantèz sa a, kisa w gen kòm preferans ou ta renmen pataje avèk nou ke m pa poze w kesyon sou li? Kisa m gen kòm preferans? So, eseye plis klè. Yon bagay ke ou genyen kòm preferans ke m pa mande w, m mande w kisa w renmen kòm animal, kòm pla prefere, kòm bwason. Ou pa mande m sou sikreri, sa m renmen. M renmen gato anpil. M renmen gato anpil. Epi m renmen flè. Si w ta vizite kote m dòmi, w t ap di se yon jaden. M renmen flè anpil. Epi mwen, koulè prefere m se nwa. Ou te bliye poze m, yo konnen se le noir. M renmen nwa paske m toujou, m toujou, m pa kwè m bezwen defini poukisa m renmen nwa. Men m renmen nwa. Men w renmen nwa. M renmen nwa epi m gen rezon ki fè m renmen nwa. Epi jan m di w la m renmen flè, mwen renmen gato. Epi m gen anpil bagay ke m renmen men m poko fè yo. Oh ok. Vwala e madam mesye n ap pran yon lòt poz nan show a. L'aventure va continuer mais après la pause on revient.